Videyo sa se pou tout Ayisyen ki fenk vin Brezil oubyen k ap panse vini. Jodi a la m pral pataje kèk bagay ke ou dwe fè lè w rive la, oubyen si w rive tou si w potko fè yo, pran ti chèz pou w ka note, pou w kapab fè yo. Premye bagay la kisa l ye? Se fè dokiman w. Ou pa ka vin nan peyi a, ou pa gen dokiman. Paske si w pa gen dokiman, gen anpil bagay ou p ap kapab fè. Premye bagay ki gen pou fè a se CPF la. Se bagay sa a ou pa bezwen anpil bagay pou fè l. Se sèlman rive bò isi a, pran dokiman w avèk yon prèv dadrès ki se moun kote w desann lakay li a, paske ou poko ap gen kay. L ap pral avè w yon kote epi ou fè dokiman sa ki rele CPF la. CPF la se tankou yon NIF, se nimewo idantite w bò isi a. Chak peyi gen non pa yo. M kwè Ozetazini yo rele sosyal. Ou fin fè CPF ou, bon, kounye a w yon ti jan legal nan peyi a, si yo bare w kounye a w ka montre dokiman sa pou yo pa fout ou nan prizon. Non, jan m ap jwe, yo p ap mete w nan prizon vre. Ok. Dezyèm bagay la, gade, se kòmanse chache pale lang lan. Ok, paske ou lakay ou, ou poko ka pale, sa vle di m pa ka di w kouri al chache yon travay pou fè, bagay sa yo. Men aprann lang lan, paske se li menm ki pral baz pou kapab kòmanse jwenn travay la, ok. Ah Alfred, m pa konn pale bagay sa yo, kote m pral kòmanse pale? Al sou entènèt. Jounen jodi a YouTube se pi gwo lekòl ki genyen. Sa vle di ke sou YouTube, w ap jwenn anpil bagay, anpil moun ki pale pòtigè a, swa pòtigè fransè, swa si w pale espanyòl tou, sou sot Sendomeng, djolokolo yo. Sa ka rive w jwenn yon moun ki pale pòtigè espanyòl. W ap jwenn yon moun kanmenm sou YouTube la ki aprann yon mo pòtigè, ok. Paske san lang sa a, w p ap kapab fè anyen, paske se li menm ki premye wout la, premye chemen an pou w kapab. Apre sa, lè w kòmanse ka degaje w nan lang, ou pa bezwen fò nan lang la. Sa vle di ou ka di ou grangou, sa vle di ou ka di ki bò adrès lakay ou ye, ou ka di nimewo telefòn ou, nimewo sosyal ou a tou ou konnen l de tèt. Bon, ou gentan prè la pou w kapab kòmanse travay. Enben, dezyèm bagay pou kòmanse fè a, se chache yon ti bras. Epi, ou nan peyi etranje, ou pa lakay ou. Sa vle di il n'y a pas de sot métier. Sa w jwenn nan pou kòmanse a, se pran l. Sa m di w la. Depi yo peye w. Se lajan w bezwen, ou pa ka di w vin Ayiti, bouda w vin kale bò isi a. Sa vle di se de lajan w vin. Enben, sa w jwenn nan gade kòmanse sa avè l. Toujou met sa nan tèt ou. Se lajan an, premye bagay la, e pa vre? Men toujou panse se pòtigè a ou pral amelyore. Sa vle di fè blan yo pale. Pa e blan yo renmen pale yo menm. Mezanmi wo, blan yo renmen pale. Sa vle di, tout tan w ka fè yo pale, yo menm yo pi kontan pou y ap poze ekip kesyon. Enben nan kesyon sa y ap poze la, y ap mande w Ayiti, kòman Ayiti ye. Bon, gon nèg, se lè m te vin, yo konn ap mande m si Ayiti gen Kokakola. Nèg yo frekan, men nèg yo ranse Ayiti. Men tout sa a se pou kapab pale. Sa vle di, yo, kreyòl la ou konnen deja. Si w gen zanmi ayisyen, ah, ou nan brek la la, ou fon ti pale bagay sa yo. Men fokis nan pòtigè a. Paske se li menm ki lang bò isi a, se li menm ki pale. E pa sèl pòtigè a tou. E m ka pran lòt egzanp, si w rive nan yon lòt peyi tou, se Etazini oubyen Frans. Bon, Frans nou deja pale fransè a. Men w rive Etazini oubyen nan lòt peyi, gade, fokis sou lang lan ann atandan ke poko jwenn travay la. Paske depi w kòmanse ka pale, sa vle di w kòmanse ka fè rechèch nan telefòn ou, epi jwenn yon vye travay, epi w ap ka fè yon antrevi. Paske menm si w tande blan an bon, li bon, se vre, men imajine w, ou pa konn menm non w, menm adrès, bagay sa, oubyen nimewo sosyal ou pa konnen. L ap difisil pou moun te ka pale ansanm avè w pou ka fè w jwenn yon travay. Ebyen, pa bliye, pòtigè a se premye pa a. Apre sa, dezyèm pa a se kòmanse chache ti travay la. Lè w fin chache ti travay sa a, sa m di w, ou kòmanse ap fè ti kòb, kounye a la, ou oblije amelyore bagay yo. Paske jan m te di w lè w fenk vini, il n'y a pas de sot métier. Ou te pran sa w jwenn. Men lè w kòmanse nan peyi a, ou kòmanse gen ti tan nan peyi a, ou kòmanse wè kòman bagay yo fonksyone. Sa vle di ou kapab kòmanse chache yon travay ki plis ann akò avè w. Sa m di w, ebyen se antre nan entènèt, gen anpil, anpil antrepriz, non, se pa antrepriz, gen anpil enstitisyon bò isi a ki bay kou gratis. Yonn nan lekòl ki se lekòl, e pa lekòl leta, li mwatye leta, mwatye prive, ki bay anpil kou gratis online oubyen fizikman tou, si w vle w ka al nan etablisman lekòl la, se yon kote ki rele, yon enstitisyon ki rele SENAI, SENAI oubyen SENAC. Chak nan yo fokis nan yon bagay. M kwè SENAI la li plis fokis sou Excel, enfòmatik, bagay sa yo. E SENAC la li menm nan m kwè l plis fokis sou bagay teknik tankou bakolodè, soude, bagay sa yo. Ebyen, si enstitisyon sa a ki rele SENAI oubyen SENAC la, se de yo ye, se pa menm nan ki SENAI oubyen SENAC. Sa vle di gen SENAI la, gen SENAC la. Enben yo ofri anpil ti kou gratis ke ou kapab aprann lakay ou, sou telefòn ou, w ap aprann online, oubyen jou samdi tou, lè w pa gen, lè w p ap travay jou samdi, ou alèz, sa vle di ou ka ale nan ti lekòl sa a pou w kapab fè yon kou gratis. Yo pa bezwen anpil bagay ti jèn nan fè sèlman CPF sa m ap pale w la la a. Ou ka gentan fè tout bagay sa yo, wè sa m di w? Men bò isi a tou, yo pa pran tan pou yo ba w rezidans lan. Ket ou te vin a viza, ke ou pa t vin a viza, sa vle di y ap ba w rezidans 2 zan w pou kòmanse byen rapid. Enben gade, se enskri nan yonn nan ti kou sa yo pou w kapab kòmanse epi pou ka pran kab kò w nan peyi a. Oke, nou pa vin jwe, nou vin nan peyi etranje, lajan n vin dèyè. Enben, tout tan n ka mwens travay epi n fè plis lajan, se toujou pi bon. Ebyen, lè w etidye, se pou sa. Se pou w kapab travay mwens, sa vle di ou pa tèlman leve chay, bagay sa yo, ou gen yon ti fleksibilite, ou ka travay lakay ou oubyen nan antrepriz la, sa depan de sa w aprann nan, si w pa aprann yon bagay teknik, se yon bagay syans. Epi tou, fè plis lajan san w pa redi fizikman. Sa se ti konsèy mwen te pote pou ou, epi tou si w se Ayisyen, ekri nan kòmantè pou w ka di m èske w te fè youn nan bagay sa yo m di yo la lè w te fenk rive. Epi tou si w poko fè yo, ou pral fè yo, kite nan kòmantè a pou mwen, pou n kapab akonpanye jounal sa a, pou n ka konnen èske nou bezwen kèk sipò toujou, oubyen kèk bagay nou pa konnen, kèk bagay nou vle konnen de peyi a, kijan l fonksyone. Kòm mwen m gentan veteran, sa vle di m gon bon ti tan nan peyi a la, m pral nan 5 an nan peyi a, sa vle di m kapab ede w jan m kapab, oubyen pou m ka di w chemen m te pase yo tou, pou m kapab ede w pou m retire kèk pikan nan wout la pou w kapab rive pi rapid. Oke? Kite tout kesyon yo nan kòmantè yo pou mwen, m ap reponn yo yonn pa yonn. M ap tann ou nan pwochen videyo a.